Fèt travay ak agrikilti fete grandyozman ane sa a nan ministè agrikilti nan lakou Damyen, an prezans divès pèsonalite tankou prezidan repiblik lan ak madanm ni, nons apostolik lan, anbasadè peyi Lafrans, wo eta majò lapolis lan ak kèk manm nan gouvèneman pou n site sa yo sèlman. Yon fwa ministè agrikilti lanse nan tèt kole ak ministè afè sosyal sou tèm agrikilti ak travay se 2 zouti k ap pèmèt Ayiti dekole tout bon vre. Minis agrikilti lan Hébert Docteur di ministè a ap travay sou tout fòm k ap pèmèt yo reyalize plizyè pwojè k ap ede popilasyon an nan domèn agrikòl. La vision du président de la République et la politique du gouvernement présentée au Parlement. Toujours est-il, le projet de formation et de vulgarisation agricole RECEPAG, couvrant les départements du Nord et du Nord-Est, totalisant 90 millions de dollars, financés conjointement par la Banque interaméricaine de développement et la Banque mondiale, a été lancé le 3 février dernier. Plusieurs petits projets ont été inaugurés çà et là. Plus de 15 000 hectares irrigués ont été réhabilités ou aménagés. Minis afè sosyal lan, François Richel Lafaye, felisite tout moun k ap travay nan kèlkeswa domèn nan pou avansman peyi Dayiti tout bon vre. Nous félicitons tous ceux qui, chaque matin, sous le soleil ou sous la pluie, prennent la route vers les usines, les ateliers, les chantiers ou encore les bureaux, les hôpitaux ou autres. Par leur persévérance, leur discipline et leur sens du devoir, ces hommes et ces femmes apportent leur pierre à l'œuvre collective que constitue le développement national. Prezidan Repiblik lan, Michel Joseph Martelly, di li lè li tan pou tout Ayisyen mete tèt yo ansanm pou ede Ayiti vanse, lè tout moun asepte fè sa yo dwe fè. Ki di travay, di pwodiksyon. Ki di pwodiksyon, di devlopman. Ki di devlopman, di anpil lajan k ap antre nan kès Leta. Mwen ta renmen fè apèl a konsyans sitwayen nou pou nou konprann ke ekip ki nan pouvwa a, se yon Leta sèvis ke li vle mete sou pye, e pou sa ka fèt, se pou nou ede l rantre lajan nan kès Leta yo. Depi w ap travay, fòk ou peye taks. Depi w ap pwodui, w ap vann, se pou peye taks. E depi nou peye taks nou kòmsadwa, Leta sa a, li pral ofri nou anpil sèvis. Nou deja wè kouman nou gentan ap panse a majorite a, ak pwogram nou mete sou pye, pwogram aba grangou, ti manman cheri, banm limyè bonm lavi, lekòl gratis, tout inisyativ sa yo p ap ka kontinye san kontribisyon tout travayè, tout anplwayè. Pandan seremoni an te tou pwofite onore plizyè pèsonalite nan divès domèn, tankou sektè prive, sendikal, agrikòl ak atizanal. E l te tou pwofite al vizite divès stann ki te gen divès kalite pwodui, kote gen diferan enstitisyon ki te fè pwòp ekspozisyon pa yo, tankou ona epi OFATMA.